Madanm ale nan mache a m fè pil tan pou m achte grenn maskreti a m ka al fè lwil. Lòt la kanpe l di, oh! Ou al fann masè grenn maskreti a. Sa va bon kout baksòl li bay nan bouda l. Ou wè nan yon komèsan flèch nan men l kounya ap poze moun achte. Kounya pou m pa ouvè kò mwen nan lari a pou m fè yon bagay. Kounya m pral chita konsantre m sou sa moun ap ban mwen. Lendi la m al achte 4 mamit pou sa. Franchman, pa gen pi gwo imilyasyon ke sa m pran jodi a la. La pral grav wi. Depi lè m ap viv. Kòman w ye la pè Masèl? Ou pa ko menm konn lavi ou gentan konn imilyasyon fimab. Se pa ti imilyasyon m te pran la non pè Masèl. Lavi retounen imilyasyon m ap pran. Ou nan pran imilyasyon. Se ti jèn tankou m Masèl gen de imilyasyon ki twòp pou laj mwen wi. Sa w gen la? Pè Masèl je vous en prie pè Masèl. La pral grav wi. Ki pou fè pè Masèl kon fason pou fè Juliana pale ansanm avè m ankò la. M sot kote Juliana la m ap mande m ap pale avè l yon fason pou l ka tounen ansanm avè m. Juliana krache nan figi m wi pè Masèl. E pa ti wont m wont non pè Masèl. Juliana krache nan figi w? Wi poutèt. A men nou te di w sa, nou te di w sa fimab. Ekri Vito, lè payaya, lè sanzajan, moun sa yo pa, m pa ret avè yo nan moman pa biznis m chache pou m fè. Depi m di w sa pitan m se paske w pa gen mwayen wi. Pou l pyèj Anaïk. M konnen kisa l ka panse. Depi lè Juliana pa pale ansanm avè m la ankò, m al chache lòt tifi pou m pale, yo pa vle pale ansanm avè m tou. Nòmalman, se lajan. Se lajan k ap mennen. Ou menm, lè yon fanm kite w, e pa kriye pou vin kriye nan pye l. Se travay pou al travay pou gen lajan, epi lè fini pou kòmanse rele sou kò w. Mete ti pafen, achte bèl ti mayo, fè kò w bèl, travay sou tèt ou. Dèfwa moun nan konn kite w pou l al wè kòman w ap ye pi devan. A la pral grav wi. Ebyen pè Masèl, m toujou di w sa, e pa kòb m pa genyen non, se a kòb mwen pa vini kote w kounye a. Men m toujou gen kòb wi pè Masèl. E sere m sere. W ap vin ak kòb ankò? Wi. E sanble m sanble yo pou m ka kite pou Juliana dan lavi. Anben frè m pa ka antre nan bagay ou menm avèk mwen. Avèk Juliana, se ou menm ki konnen m pa ka antre nan afè nou. Sa twò fasil pou fè Juliana padone m wi pè Masèl. A la pral grav wi. Mwen menm k ap fè Juliana padone w la? Tande, tande fi m ap pa antre nan bagay Juliana ankò papa. Kòm mwen. Lòt jou Juliana di m o, papa djòl mayas. Oh! Kòm mwen toujou ap di m di m tonbe sou yon dam razè. Ban m moutre w pou wè si se razè m razè vre. A la pral grav wi. Men gade pou wè, sa se yon kanè 1 dola, 1 dola ameriken. E paspò? Kanè dola ameriken, kanè yo met kòb. An, kanè pou lajan? Wi, kanè ameriken. E konsa yo fèt? Oh! O bon e kò yon bon do e machin, ou pa konn jan sa yo fèt. Non, m pa mete kòb mwen labank. A la pral grav wi. Kote montan ye la, konbyen kòb li ye? Mwen bann chif wi ladann. Pase premye, sa e nimewo kont, pase premye fèy la. A la pral grav wi. Sa mwen e sa? Sa w ye a e sa menm ase. Sa ameriken oubyen goud? Ameriken ou wè, kanè dola. Ou gen tout kòb sa? Wi. 30 mil dola wi, ameriken wi Marcel. A la pral grav wi. Wè lè m di w konsa e pa razè m razè. Ki kote yo Juliana la ki kote yo li? Anba wi pat anba. Juliana! Oh! Juliana! Se pa razè m razè. Rete mwen la fi m ap m gade Juliana. Oh anben e mwen menm pè Marcel. Oh anben fok wè Juliana wi nan moman la. Anben w avèl wi. M te wè l wi e li ki pat vle kanpe pale avè m. M pa di l krache nan figi m. Ou konn sa w ap fè? Kounya la, pou m jere sa pou ou, fòk nou 3 ta gen, nou 4. Fòk nou 4 la ta gen dwa sinyati sou kanè a. Kounya la pou mwen te ka jere relasyon an pou ou. Ki 4 moun sa yo? E, mwen menm, Juliana, Madan Maestra, epi Daniele. Nou 4 sa yo. Fòk nou tou le 4 gen dwa sinyati sou kanè a. A la pral grav wi. Mwen se sèl pou Juliana ou tap banm mete. Sèl pou Juliana? Nou 4 ki pou gen dwa sinyati sou kanè a. M byen gen pwojè, gen kèk bagay m pral fè la. M pral envesti, paske m anvi achte yon ti tè pou m fè yon ti kay pou Juliana. E dènye lè tou, fòk mwen achte rad pou li. Se yon fanmi vre wi, m pa gen pwoblèm a sa w di a non. Fòk nou vwayaje. Sa ou menm. W ap jere tout afè w. Men non pè Marcel, ou mèt kenbe l. Ou mèt kenbe l. Demen pase dèyè m anba nou pral nan bank lan pou m ka jere sa. Ok, pou ka al ban m dwa sinyati a pou m ka konn kisa m ap fè. Pa gen pwoblèm. Pou lè m pral dèyè kò m pa menm bezwen rele w. Fè Juliana padone m wi pè Marcel, silvouplè pè Marcel. Mèsi davans pè Marcel. Ok. Ebyen m ale wi. Pa gen pwoblèm non pitan m. Bagay la pral grav wi. N ap fini pas, n ap fini gade sa nan 2 jou. Oh! Nan 2 jou! M ap vide kont lan, m fè yon reviman de kont la, sou kont pa m nan la, epi m pran tout kòb ki sou li. Deklare! Sòt kannanna! Wouy! Bagay la pral grav wi. Fimab! Fimab! Bay dòk di sa m rayi avèk enbesil la. Lè m dòmi tande moun ap Fimab! Bagay la pral grav wi. M ap antre. Oh! Kiyès sa k anndan lakay mwen? An, apa e ou? Bagay la pral grav wi. Kounya la granm maten sa kote sot la w avèk balon kouch atansyon kote sot la granm maten sa avèk balon wap vin rale ba marasa nan figi moun yo. Ah on ti foutbòl m pral jwe anba la wi paske konnen e mwen k nimewo 10 ekip lan si m pa la ekip la ap fè defèt wi. Oh! Ou peyi pa gen lopital ladann. M pa kwè ou gen lajan. Kounya ou pral jwe boul. Kounya e si pye w kase. Kòman fè nou menm ayisyen nou konsa? Se bò ki negatif lan nou toujou di. Poukisa w pa di spò vrèman itil a la sante osi? Epi si w pran fèt. Antouka, e sipèsta ekip pa konn ret nan dòmi, yo pa chèche eskiz pou yo pa al jwe. Pi pa kite foutbòl sa pou pita tande. Katalia, ban m di w sa, wè dènyèman m t al lopital, doktè di m konsa, se 3 fwa pa jou pou m fè spò. Maten, midi, dan laprèmidi. Menm 2 chenè w gen pou l pa fè w ale. Modi se yon ekip wi. Ok Fimap. Bon m chanje ide. M di w kite foutbòl sa pou pita. Ou wè la? Ou pral antre anndan ansanm avè m oubyen m pral antre anndan ansanm avè w. M ap fè w fè yon pi bèl spò. Dayè m ap byen montre w kòman pou w pase balon. W ap fè m fè yon pi bèl. Kot anndan ti bout kay sa la ka pase balon Katalia? Ou sòt. M rayi moun ki sòt wi. Ou pa lejand non. Depi w wè moun nan sòt li fè m rayi l. Ou pa lejand. Pèmèt m di w sa. Epi wè lè m te piti, m te pwomèt paran m yo, dan lavni se yon gran foutbolè m ap ye. Sa vle di chak jou m dwe antrene di, san kanpe, never give up pou m ka devni foutbolè a. Wi. Pa fè bagay foutbòl, volebòl, basketbòl, youn pa p enterese m la. M di w m pral moute w fè spò kounya la w ap vin w ap vin konplike bagay yo. Bagay la pral grav wi. Enbesil! Èske, ok. Èske avan yè ou pa t ap gad bagay e Baltaza? Pa kriye konsa. Kiyès ki kiyès ki Baltaza? Ah, ou pa t gade jan Baltaza t ap montre medam yo fè spò a? On nouvo coach spò ki fèt vini nan mond lan. Ah, vwala. Bon ka pi, ou ka pi byen fè l pase. Se domaj, telefòn mwen aktyèlman la m mete l nan plàn, pase bwòs dan m nan te twò sèk, li kase, m ta achte yon bwòs dan ansanm avè l. Non, pa oh! Ou depi kilè w bwose dan? Ebyen m ap fè, ban m kontinye al fè spò m, afè Baltaza, m pa konn bagay sa yo. Se pa bon antre. Katalia, kite m al fè spò a non Katalia. Fi m ap, kouman w fè enbesil, èske m pa di w konsa m ap moutre w fè yon pi bèl spò? Ban m di w Katalia, Ou egare anpil, ou sòt anpil. Ou ka imajine w, ou pa konn wè lè moun bezwen al nan djim, yo fè djim yon kote ki espesyal. Tout spò yo bezwen fè, yo fè yon kote ki espesyal. Yo bezwen fè foutbòl, yo fè tèren foutbòl. Yo bezwen fè baskèt, yo fè tèren baskèt. Kounya menm m gen spò. Depi kilè w te konn envante spò? La ki fò wi. Ban m al jwe foutbòl mwen Katalia. Enbesil la. Sa vle di tout sa m di fi m ap li pa ka konprann m al lakay mwen. Mwen selibatè ankò pi rèd wi. Bagay la pral grav wi. Kounya la w annik gon mennaj yon semèn pa pase ou gentan selibatè ankò. Ah bon mwen m genlè mwen m genlè chans m pa gen. Oh jezi! Piga tou piga w geto rèd ou ek fè pa vle t ansanm avèw tou non nan te fanm. Non pa di gwosè koze sa non bon mwen menm m pa konnen. M pa konn sa k Non sa ka rive pase imajine w si w t on boul siwo ou t on boul sik men gade gon nich foumi la wi yo te dwe anvayi w m pa wè tout e rekile y ap rekile w wi. Ebyen si dous te konn fè gason ret ak fanm gon pakèt fanm pa t ap janm selibatè kounya. Paske mwen e pa sa sèlman. Bon gason gason kounya yo pa sa sèlman non cheri. Bagay la pral grav wi. Ou mèt fè tout sa w te vle pou yo yap kite w yap twonpe w wi. Oh kèm fèm mal pou ou wi. Lavi selibatè pa dous non. Si m ta pran esplike w istwa m la, dlo ap tèlman sot nan je m la, m pap gen fòs pou m menm kanpe non. Ban m di w, sa k pase, èske w pa ou pa simaye nouvèl la nan katye a? Ke w selibatè? Ki nouvèl m pral simaye a? M ta, m te nan yon relasyon, m pa ladan l ankò, m bezwen al mache di moun sa. Sèl ou menm wi m di sa. Kòman fè sèl mwen w di sa? Wi. Paske se ou m wè. Ou pa byen di m poukisa, m wè poukisa. Kòm ou konnen se mwen ki medya zòn nan, tout enfo yo se mwen ki pataje yo pi rapid, ou di m li pou m ka al di ti mesye yo la ki nan pou fanm selibatè pou yo rive sou do pye w. Kòman medya zòn m di w pou ka. A men poukisa e sèl mwen w vin di sa la? Oh, sa ka rive, menm jan w wè, m vle, m ta vle pou sa ta mache antre nou. Men m di w Lousa, m p ap ka fè sa gratis pou ou non. Peye w ap peye m pou m pataje nouvèl la pou ou wi. Ki bagay nouvèl pataje w ap vin di m la mwen menm? E pa poutèt sa w vin di m sa? Bagay la pral grav wi. Poukisa w di m sa? M di w sa paske m wè ou selibatè lontan, epi mwen menm tou m selibatè. Sa, si m wè si sa te ka match antre nou. Enben mwen m pa di w selibatè m nan deranje m non. Kounya mwen ou vin di m sa, m pa wè a ki enterè. Ou mèt ale nan pre fanm. Selibatè w selibatè l genlè pa ba w pwoblèm non. Ou mèt ale. M ap simaye nouvèl la pou w bay ti mesye yo pou yo rive sou do pye w. Ki nouvèl ou pral simaye a? Bon e sa w vin fè la mwen pa vle dakò. Anben bon selibatè ou bezwen moun konnen. M ap simaye l pou ou. Byen oke fimab. Mawozo. Moun nan selibatè l vin di w yon bagay, ou di l e pou l ka pataje li dwe pa pou sa. Enben poukisa w te vin di m sa la? Poukisa w te vin di m li? M a di ti mesye k jènjan yo sa. Sa k pi jènjan a rive anvan.